Ayisyen san zekla. E pa de Ayisyen k ap pase mizè nan peyi blan. Nou pa gon moun ki pou leve dwèt pou nou. Nou pa gon moun ki pou di adje pou nou. Kòmsi n abandone, nou fini. Tout nèg se yon ti lajan ki enterese yo. Men lè w mouri, sa w fè lajan? Lè w ale, sa w fè milyon yo? Men Jean Claude mouri, gad kòman Jean Claude Duvalier pase. Gad kòman René Préval pase. Bagay dramatik sa. Gad kòman René Préval mouri. Yon pèp ap soufri. Se mwen k pa bon oubyen se ou k bon? Oh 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 oh. Alò, fò yo fè sa paske yo toujou pè pou Muscadin pa al nan politik. Fò yo ban m dosye fiskal. Paske si w pa peye fiskalite w, ou pap ka enskri. Fò yo ban m dosye fiskal. Kounye a, jan m wè w la, ou menm ak tout konsèy elektoral ou te ka anpeche m chèf? Si m ta, si pou m chèf, se anlè chèf m ap soti. Hey! Gade misye. Oh! Ou pa wè sa Bondye fè nan vizaj ou la? Se yon ti anplwaye m te ye nan palè nasyonal wi. Bondye rele m e m tande la voix de Dieu epi m move. M abandone m kite vye djòb la ak tout kòl la, ak tout radyo nasyon an, m bay vag epi m ale. Letènèl di se yon benediksyon pou tout moun ki tande vwa l. E lè w tande vwa Bondye, ou obeyi, w ap beni. M pa egal avè w. M egal avè w nan imen, men nan onksyon, m pa egal avè w. Nan dimansyon. Ou bliye ke jan pastè Samuel di, m karismatik, m apostolik, e m mistik, e m mistik. M apostolik, m karismatik, ankò, ankò. Non, bon mistik, m apostolik, karismatik, m pwofetik, e m mistik. Hehey! Aha. Hey! Hey! Kò, al mande prezidan Preval, non Preval mouri. Prezidan Martelly. Al mande prezidan Martelly, lè l te wè m, m di Bondye di m w ap prezidan. Li pa t kwè. Li di m, oh! Anba tout moun sa, m di Bondye te montre m ke w ap prezidan. M di ou pa fè anyen pou sa non men ou chwazi, Dye chwazi w. Lè l fin prezidan, li te vin lakay mwen. Lè l fin prezidan, li tounen lakay mwen. Dèlma 40. Li di m, pastè, men pouvwa, fè sa w vle. M di, prezidan, Bondye ban m pouvwa deja. M pa bezwen pouvwa ankò. Sèl djòb m gen m fè pou ou, m ap priye pou ou chak jou. Moun ki byen Martelly, mande l. Bon pou jan Martelly djòlè. Li t ap di ban m yon bagay kanmenm. Ou la? Li t ap di sa l ban m yo kanmenm. M pa pran anyen nan men moun. M pa bezwen anyen nan men Prezidan Jovenel. Mwen l rele m 2 fwa, m priye pou li. Li rele m 2 fwa deja, m priye. M priye pou li. Men m pa ka priye pou ou epi w ap lage baton nan dèyè m ankò. Si w pa konnen, ko rektifye le tir. Si w pa konnen, rektifye l. Tout nèg pral nan palè ap mande ti djòb. Men mezi pèp m gen devan m la, menm Tchako ki te konn ban m yon ti diri, li pa ban m li. M mete gason sou mwen, m fè je m byen chèch. M mande ti kòb la epi avè m achte diri pou 45 mil dola pou m ba moun yo manje. E pwoblèm m gen pou m bati yon legliz. Ou wè kòman m gen lafwa? 45 mil dola. M peye kay pou 95 600 dola. Pa gon jou Bondye mete m pa fè yon byen la sou legliz sa. Yè, yè m fin fè biwo, epi m soti m al pran yon ti van nan lakou a gen bon van. Epi m wè yon ti fanm, men gwosè. L ap wote. M di, oh, apa w prèske akouche wi menm? Li di m wi. Epi li tonbe kriye menm kote a. Dlo koule. Li di m, pas, m pral akouche. Sa fè m mal. Li te ka ti sè m tou. Men li te ka pitit mwen tou, on ne sait pas. Pase, pitan nou yo, sè an nou, frè an nou yo, lè dwèt w, lè dwèt w santi, ou ka koupe jete. Se gras Bondye fè nou. Lè nou gon seri de timoun, Bondye ba yo bon chemen. Men si dyab pran tèt a yo move chemen, ou ka voye yo jete poutèt sa. Kote a, menm kote a, dlo kè m anvayi. Apre sa, m gade l avèk. M di, kote w soti? Li di m, Site Solèy. M di, pou mache sot jis nan Site pou vin la? M di, kot papa pit la? Li di, se yon chofè kamyon. Li ka nan sal la la. Si w la, w mèt desann. Li ka petèt la. Si l la, l mèt desann. M di konsa, m di konsa, m di konsa, kote? Li di m se yon chofè kamyonèt ye, li pa k jwenn kamyonèt pou l kondi. Kòmsi mesye, pou tout la jenès di peyi ap pati san zespwa konsa. Se pèp la k pa bon oubyen lidè yo k pa bon? Nèg la konn kondwi, rantre l nan yon asosyasyon de chofè, ba l yon ti kredi. Li pa peye, w arete l. Paske peyi pa mache san lwa. Jistis. Jistis. Men, nou pa fè anyen pou li. Kounye a m oblije pran l. Li di m li pa menm gen kòb pou l al akouche. Akouche a se youn gen chans gen. Men, pou menm l achte de twa ti rad bebe. Ou wè sousi yon moun, li pa menm mande kòb pou manje. Kòb pou l achte de twa ti rad. Pandan m ap pale avè l, yon lòt vin ankò, de ran dlo, de ran lagrim. Men gwosè dèyè l. O pas, pas. On jèn fi m ye, yo mete m deyò pou 4000 dola. E pas ou konnen jèn fi nou ye, nou nan levanjil, nou pa ka fè nenpòt bagay. M te di yon bagay yon lè, m te di se pou Bondye ban m kòb. M ap di sa m ap di a wi, men konprann li, pou m peye moun fè levanjil, kòman? E pa lajan m ap ba moun nan pou l fè levanjil non, men sosyalman m a ede moun. Paske gon jèn fi k tonbe, se kay la li pa ka peye wi frè pa m. Je won je, kòman l pral fè dòmi deyò? Olye nou pastè n ap joure yo bouzen, men se ede dabò pou nou ede yo. Paske la nature a horreur du vide. Depi gon vid, Gon jèn fi ki te kon ki te ki te konfese ban m Dèlma 40. On lè Letènèl mande m fè on priyè 1000 goud. Moun ki wont pou 1000 goud epi jèn fi avanse a on pitit devan l. Li di m pastè se lekòl m pa t ka ale. M al kouche a on nèg pou 1000 goud. Li ban m pitit sa. Quel pays? On peyi pou fanm, pou gason ap fè fanm tout sa yo vle konsa, pa gen kenn lwa pou yo. Fanm nan li menm, lè l fèt, Bondye bay sa l bay la, se byen li ye. Li pa ka leve li ba w li konsa osnon pa ba l on bag maryaj. San w pa ba l on bag maryaj. San w pa ba l on asistans. Enben, ti fi a ki sanble m, m pa ka peye kay la men m oblije m di m kenbe ti sa a konsole w. Yè aprè midi, pandan m ap voye l ale, gen yon twazyèm ki parèt a yon piti, yon ti jèn gason, men wotè, bèl ti gason. M santi l te ka pitit mwen. E di pas i pa ka al lekòl. M oblije di, vini, ban m gade sa m a fè. Sa e kanpay elektoral sa ye? Sa e kanpay li ye? Nèg la gen prejije kont ou, li di e kanpay w ap fè. Anben, bon menm si m t ap fè kanpay, e pa Ayisyen m ye? Ameriken. Bon nèg ameriken yo fè kanpay nan peyi a epi mwen k Ayisyen pitit Desalin pa ka fè kanpay? Antouka, zo pwason sa resi nan gòj an nou. Li kwoke. Jou delivrans Ayiti a ri. Jou delivrans an ri. M pa gen anyen kont gouvènman, se legliz m ye. Men w atake m. Men m ap ba w repons. Klè. Klè. Pou w pa janm fè sa ankò. E ou pap janm fè sa w te konn fè pwotestan ankò. Jamè. Sa pral fini. Semèn sa yo k ap vin la, tout bagay sa yo pral regle. Tout pwotestan nan peyi a pral kanpe. Ret tann modòd. Ret tann modòd. Ret tann modòd. Ret tann modòd. Oh, Yahweh, ou se kle a. Louvri pòt yo. Louvri pòt yo. Pòt ki fèmen. Oh, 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 oh. Yahweh, ou se kle a. Louvri pòt yo non. Louvri pòt yo. Pòt ki fèmen. Sentespri, ou se kle a. Louvri pòt yo non. Louvri pòt yo. Pòt ki fèmen yo. Mande tout Ayisyen k aletranje, k pwotestan. E Shalom pa sèlman radyo pwotestan. Li se radyo tout moun. Mande tout leve kanpe. Se pou yo kanpe. Maten gon ti jèn fi ki di ke mache nan legliz, legliz la gen radyo. Malgre m tande radyo legliz la men m tande Shalom plis. Paske Shalom fè valè m. Li di m kòm jèn fi, Shalom montre m valè m. Se nòmal pou yo pa kite sa bati. Lè vandredi pap gen fanm pou y al danse nan bal ankò. Yo kòmanse wè sa. Pase lè yo tcheke medam yo, medam yo di non. Nou pral ka papa Miskaden. Miskaden lè vandredi. Nou pral ka papa Miskaden. Pastè Miskaden lè samdi konsekrasyon. Lè dimanch kilt dadorasyon. Lè madi menm se madi bakòp. Jedi pote plent, jedi dè ganyan. Pa fòt anm mesye. Se labib ki di libere prizonye yo. Kounye a, medam yo pral nan danse Tropicana, yo pral nan danse T-Vice, yo pral nan danse Klass. Yo pral nan danse Richie. Ou konprann? Yo pral nan danse Gazzman ankò. Paske yo vin danse ka pastè Miska Cadet. Ka ti Miska. Aha. He! Restoran dansan yo fèmen. Se yon gè ki leve kont legliz la. Se yon gè espirityèl li ye. Ougan yo leve, mason yo leve, men an verite la Bible di je les taille en O non de Jezi. Pa gen anyen poum pè, Yahweh m sou do l. Pa gen anyen map pè, Letènèl dèzame m sou do. Eh! Bondye beni w shalom Bondye beni w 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 Nou Bondye beni w Bondye beni w Bondye beni w M pral mache priyè la M pral mache priyè banm fè banm fè aksyon ra tout moun Bondye beni gon anvlòp aksyon ra tout moun Bondye beni ka banm 1000 goud 1000 goud direktè DGI a pa vle wè ak je l la pote on 1000 goud DGI pou mwen tanpri pote on 1000 goud Miskaden DGI fè sa vit. Pote on 1000 goud vini. Kouri vini. Vini avèk aksyon wa w pou legliz la bati. Pote on 1000 goud. Yes. M konnen w pap bay kòb men pote 1000 goud la vini pou legliz la bati. Fè sa vit. Kanpe nan pisin nan. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Kouri vini. Kan yo yo sou radyo Shalom la. Kite yo la pou yo pran leson. M te m pa djòlè m ap fè non. M di yo Ayiti pa gen kòb. Ou ta rele pastè Miskaden m gen don pou m ranmase kòb. Rele m di Miska, bon, sa w ka fè pou peyi a? M t ap di konbyen kòb ou bezwen? 10 milya dola se two peti sa. On va multiplier ça par 10, ça donne 100 milliards. Epi ban m yon paspò diplomatik m al chache lajan pou t ba ou. Pase gen janm vèt ki gen milyon, Depi m parèt devan yo pa ka pa ban m kòb. Èske w la avèk mwen legliz la? Paske, lapè avè w legliz la. Paske onksyon sou mwen an, depi m pale avè w, w oblije ban m lajan. Epi kisa w gen la? Epi nou fini. E pa prejije pou w ap fè m, w ap voye mòlan dèyè m. Mòlan chache yon kote met piti. Chache yon kote met kò w piti. Chache yon kote met kò w. Batay sa depase w. Ou ka jwe la demen maten w ka pa chèf ankò pou tout vi w. Konprann? Met kò w de kote. E si w kite m deklare sou ou, karyòt ou fini. Al manje sa w fè. Ya, pase depi yon nèg atake m, w ap pèdi batay. Se pita Bondye mye. 1000 goud avanse. M pa gen anyen kont ou men m ka deklare w al manje sa w fè. Ya, si w nwi m, m ka di w al manje sa w fè. M fè w pa janm chèf nan vi w ankò. M gen pouvwa sa nan mwen. M gen pouvwa sa. Bon yon bann nèg ki t ap anmyade m, kote yo? Kote yo? Yo bèbè. Yo bèbè. Tout bèbè. Ou tande yo chante a 5 è di maten ankò, tout kòk pa man jwenn mayi pou yo manje. Kòk la pa chante a 5 è di maten. Pa nwi pita Bondye. Gon lòt piti la ak non radyo, gon lòt piti la ak non radyo, on radyo yo, yo, e pa menm lwe l lwe non, favè yo fè l. L ap pale ladan l. Talè m fè w wè m achte radyo a ak tout ou menm ladan l. Pa jwe avè m. Pa jwe avè m. Paske misye yon ti ougan, yon ti ougan li ye, li konprann pa jwe a moun. Pa jwe avè m zanmi. Se yon ti ougan li ye. Ya. Talè m fè w wè ke Bondye pral ban m lajan, m achte 90 pousan radyo, m konvèti tout nèt. Fè tout radyo levanjil. Mande Bondye ba, ba tout pitanm yo lajan pou sa. Sòti pitanm yo, sòti pou sa. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Ha ha. Ann ale, 1000 goud yo avanse! 1000 goud, 500 goud. Moun ki gen anvlòp nan men yo, moun ki ka ban m 1000 goud, vini kounye a. Vini kounye a. Moun ki ka ban m 1000 goud, vini kounye a. Moun ka ban m 500 goud, vini nan pisin nan. Fè sa vit. Ou menm k aletranje, depoze sa Bondye met sou kè w. Ou menm k aletranje, depoze sa Papa Bondye met sou kè w pou ba pastè Muscadin kounye a. Pou 1000 goud yo rayi nou an. Pou 1000 goud yo rayi nou an. Fè vit, fè vit. Epi, mezanmi, tout moun entènèt yo tèlman branche, fè 3, 4 moun, 5 moun branche. M gon seri de priyè difisil. On seri de priyè kraze mi Jeriko m pral fè la. Se de priyè dwòl. On seri de priyè dwòl. Branche pou entènèt la pa friz sou ou. Branche, pa debranche, rete la. Sa w ap ban m nan, ban m li nan entènèt la kounye a. Vini vit pitanm yo. Nan eskize m pale anpil jodi a e pa fòt anm. Pase batay la difisil nan menm. Nan eskize papa nou. Nan eskize papa nou. Batay la mele.